chanèl Shedy and Shedelina. So, m gen lontan nou pa wè m, m gen lontan nou pa tande nou. So, kòman nou ye? So, avan m kòmanse ti videyo m pote pou nou jodi an, m ap pran tan m pou m remèsye chak grenn moun ki pran tan yo, ki pran san yo pou abòne ansanm avèk chanèl sa pou nou. Nou vrèman apresye sa e n ap mande ou menm tou ki poko fè sa, ki toujou ap gade videyo nou, n ap mande w pou abòne ansanm avèk chanèl nou an. Epi tou n ap di mèsi ansanm avèk Queen Nick ki toujou ekri nou, ki toujou ap mande nou kòman nou ye, nou vrèman apresye sa. So, san pli tade, ann nou kòmanse ansanm avèk ti videyo m pote pou nou jodi an. Ok guys, ann nou kòmanse ansanm avèk ti videyo mwen pote pou nou jodi an. So, videyo ke mwen pote pou nou jodi an, li baze sou fi ki pa ka fè pitit e kisa ou ka pran tou pou fè pitit pou avni demen. Paske nou konnen, sitou nan peyi n ap viv lan, sitou Ayisyen, so lè ou marye avèk yon moun, depi ou pa ka fè timoun, yo toujou gade sa gwo, yo toujou pran sa kòmsi se yon bagay li ye. Fanmi an te ap tèlman kòmsi imilye, pa imilye, kòmsi nan sans m di imilye, kòmsi y ap gade, o gade w al pran fi sa, fi sa pa ka fè pitit, so, si w te marye avèk entèl, sitou si kòmsi yo pa t vle moun sa pou ou, antanke kòmsi fanmi gason an pa t vle pou l ta al marye ansanm avèk fi sa, li pral di w konsa, o gade entèl pa ka fè pitit, so nou bezwen pitit bagay sa yo. So, jodi an mwen vin ansanm avèk kèk ti konsèy pou nou, kisa nou ka fè, ki atansyon nou ka pote ansanm avèk sa m pral di nou jodi an. So, premyèman, nou sipoze pèdi yon ti pwa. Paske gen de seri de pwa ou ye, ou p ap ka fè pitit. Ou sipoze pèdi yon pwa, ou gen yon ti limit pou rive. Paske nou konnen sitou nan peyi New York, pa sèl New York, tankou Etazini an, gen de seri de bagay n ap manje. So, tout sa yo ka bouche kote pou n ta fè timoun, grès. So, lè n ap manje tou, medam. So, manje n ap manje yo, fòk nou kontwole nou ladan yo tou. Kòmsi pa pran anpil grès lè n ap manje. Paske grès yo pa bon pou nou. Nou sipoze kòmsi McDonald, bagay sa yo. Nou pa sipoze ap manje yo, guys, si nou bezwen kòmsi ta fè timoun. Paske sa yo, yo anpeche anpil, anpil, anpil poul. M pa di nou kòmsi nou pa manje poul non, vyann lakay nou non, men avèk yon limit, kòmsi lè n ap kuit li, toujou retire po yo sou yo. Paske tout sa yo se grès yo ye k ap vin bouche anndan nou, k ap fè nou pa ka fè pitit. So, twazyèm bagay m pote pou nou, so nan, m ap gade anba se ke mwen te ekri yo. So, twazyèm bagay mwen pote pou nou, pou nou fè atansyon ansanm avèk yo medam, se enfeksyon. Enfeksyon fè moun pa ka fè pitit tou. Lè w gen enfeksyon medam, li pa bon pou nou. So, pridan, si se nan dlo n ap fè twalèt nou an, m pa konnen kijan nou pral fè sa pou nou jere sa. But, dlo n ap fè twalèt nou, toujou gade si l pwòp. Veso n ap chita sou li pou nou fè twalèt nou, toujou make sure ke li pwòp. Tout sa n ap fè, sitou pati vajinal nou, paske nou konnen bagay sa, se yon bagay ki vrèman sansib li ye, guys. Paske nenpòt ti atansyon w pa pote, sa ka vin ba w enfeksyon, li ka ba w mikwòb tou. So, enfeksyon se yon gwo bagay li ye, enfeksyon fè moun pa ka fè pitit. Epi tou, kisa m ap di nou? Gen ti amòks tou medam, nou ka pran yo lè nou fin gen règ nou, pou nou bwè yo, ok? Bwè ti amòks lè nou fin gen règ nou cheri m yo. Paske nou p ap pèdi sa. Nou p ap pèdi ti sa. Ti fèy yo pa vann chè an Ayiti. Isi m ka konprann grenn fèy lan sèlman vann 10 dola. But nou p ap pèdi sa medam. Pa regrèt 10 dola nou pral achte l la, ok cheri m yo? Pran ti amòks nou cheri, ok? Achte ti fèy nou medam. Bouyi tou. Nou ka bwè pou l dekrase anndan nou pou nou pa pran enfeksyon medam. Paske fè pitit medam, se yon bagay, se God ki bay pitit lan. Se Bondye ki bay pitit. Men, ou menm tou fòk nou pote atansyon ansanm avèk tèt nou. Paske gon pwovèb ki di, pa gon bagay ou mande Bondye pou Bondye pa ba ou l. Sa vle di depi w kwè nan Bondye, Bondye ap ka ba w pitit la. Men fòk ou pote atansyon ansanm avèk tèt ou nan sa w ap manje, nan kijan w ap jere kò w. So, katriyèm bagay mwen pote pou nou medam, ki se yon app ki rele Flo. So, m ap mete link lan anba deskripsyon an pou nou. App sa, kisa li ye? Se yon app ou kapab met ou use lè ou fin download app lan, ou mete ki lè ou te gen règ ou, y ap mande w ki dat ou te gen règ ou, bagay sa yo, y ap mande w email ou tou. So pou moun ki gen email yo, y ap mande nou email nou. Si w pa gen email tou, w ap di ke w pa gen, epi tou w ap mete dat ou te gen règ ou an, epi tou kisa app sa fè. So app sa, chak lè ou pral gen règ ou, l ap di w, e chak lè si w al nan relasyon seksyèl, l ap di w men a konbyen pousan si w ale, ou ka ansent, bagay sa yo. So guys, paske e pa, gen timoun nan se yon bèl bagay li ye. Sitou lè w wè kòmsi ou wè zanmi w sa, l ap mache a pitit li, bagay sa yo, epi tou ou menm. Pou di w, oh Bondye, poukisa m pa gen yon ti pitit tou? Bagay sa yo. Ou di, oh Bondye, poukisa m pa gen yon ti pitit? M pa gen yon ti pitit. Poukisa, poukisa, poukisa w pa ban m pitit la? Men se pa Bondye ki pa ba w pitit la, cheri. Wi, Bondye ka fè w, depi w gen lafwa Bondye ap ba w pitit, men ou menm tou, ou pa pwoteje tèt ou, ou pa bagay kò w, kòmsi nan sans, ou pa pwoteje tèt ou, guys. So, se ti konsèy sa m te pote pou nou. M panse ke n ap pran ti konsèy sa m pote pou nou an. Paske fè pitit se yon benediksyon li ye, men tou li se yon bèl bagay. So, se ti konsèy sa m te pote pou nou, m ap kite nou la jodi an. So, mwen di mèsi anpil ansanm avèk nou tout ki abòne avèk chanèl mwen an deja. E m ap di mèsi tou avèk nou tout ki pral fè sa lè nou fin gad ti videyo sa jodi an. So, m pap tèlman rete guys. Pataje ti videyo sa ansanm avèk fanmi w, zanmi w, tout moun ou konnen. So, m ale guys, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!.